Kiyès sa, se Roro Ito. M te vin nan Scoop maten an la pou m te fè yon deba à ce sujet e m lanse mesaj la e m mande pou tout frè mizisyen nou yo. Frè mizisyen nou yo. Mizisyen. Men envòlv lan sa, an nou fè yon demand. An nou mande nèg yo yon chans, yon konsèy. N ap mande nèg yo yon chans pou ke yo libere frè mizisyen yo, lage Welmir pou nou, paske se yon frè ke li ye pou nou. Pa gen kòb lan biznis sa pou sa ke nèg yo ap mande a. Nou konn ki fòs ke nou genyen mesye, se fanatik mizik ke nou ye tou. O non de tout mizisyen ayisyen, nou mande pou fè nou gras sa, relache Welmir pou nou avèk tout rès moun legliz yo. Bondye a remèt nou sa mesye. Se demand sa ke nou te vin fè maten an la. E m panse ke gen anpil mizisyen k pral fè l tou. E m rete kwè ke se yon erè ke l te ye. Si n te konnen kiyès ki Welmir, nou pa t ap fè l sa. Mèsi e m rete pozitif nan demand ke m fè a. Nou wè kiyès sa.